Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante Sèls antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Sa fè plis ke 20 jou ke m pa pòs videyo. Mèsi a chak moun ki te ekri m pou te mande m, Dòk la, sa k pase? Mwen pa pòs videyo pandan kèk jou. Sa te fè m plezi anpil. Pandan moman sa yo, kòman bebe ye? Èske ou satisfè de travay bebe w? Kisa bebe gentan fè ki fè w plezi anpil? Pale avè m nan kòmantè manman m yo, sa ap fè m plezi tou. Nan videyo nou jodi an, mwen pote konsèy pou manman yo k ap fasilite ke bebe yo grandi avèk les bonnes manières. Manman, depi nan bèso ou sipoze kòmanse fè edikasyon bebe w. Menm si w wè timoun nan poko pale, li konprann e tande tout bagay. Lè ke w al pran bebe nan bèso le maten, li enpòtan pou w di bebe an, Bonjou bebe. Menm si w wè l pa reponn ou, li konprann timoun nan ap kenbe sa w ba li an. Yon lòt bagay ki vrèman enpòtan se kominikasyon. Li enpòtan pou ke ou kominike avèk bebe w. Bebe an pa yon poupe, li pa yon stati. Lè w pral benyen bebe a, fò w di bebe nou pral benyen kounya. Oubyen tou m pral benyen w. Bebe nou pral manje oubyen ou pral manje. Bebe, tout sa w ap fè li enpòtan pou ke ou di bebe an sa w pral fè. Pa pran timoun nan vouvou fè yon bagay. Lè ke w aprann kominike avèk timoun, bebe w, bebe an tou gen kèk travay li fè pi bonè. Timoun nan w ap wè l anvi pale. Chak tan w ap di l yon bagay w ap wè l anvi reponn ou oubyen tou l anvi di w yon pawòl tou. Sa yo vrèman enpòtan lè ke w ap leve yon bebe, nou sipoze aji konsa. Bebe yo renmen kote ki gen lanmou. Se pou rezon sa manman toujou bay bebe w lanmou, toujou pran le tan pou ke w pase ti moman avèk bebe w e papa yo tou pa neglije timoun yo. Paske lanmou papa vrèman enpòtan pou bebe an, ka fasilite ke bebe an fè travay li pi bonè e grandi pi byen toujou. Se videyo sa ke m te pote pou nou, m espere ke n ap renmen videyo an avèk yon like, yon pataj e sitou yon abòne. Si ke ou poko antre nan fanmi sa, sa w ap tann toujou, paske la m pale de gwosès avèk bebe sèlman. Bye bye!